3 astis enpòtan k ap fè w pi byen itilize iPhone kilè mon an. Pa bliye pataje videyo sa avèk yon lòt moun epi anrejistre videyo sa pou w pa pèdi li. Ale nan paramèt telefòn sa, lè w fin rive nan paramèt, ou prale nan aksesiblite, w ap desann anba nèt, ou pral nan opsyon ki make audio et visuel. Lè w fin rive anndan entèfas sa, w ap aktive opsyon sa si l te dezaktive. Ajouter isolement de la voix. Si pa egzanp ou nan yon apèl avèk yon moun e kote sa li menm li gen bri, gras avèk opsyon sa w aktive a, w ap kapab tande moun sa san pwoblèm malgre gen bri kote w la. E si pa egzanp ou ta vle bouste telefòn ou, ou prale nan pati aplikasyon, w ap ekri Safari anlè a la. Lè w fin ekri Safari, w ap klike sou li, w ap desann anba nèt, w ap wè opsyon ki make avanse. Lè w fin klike sou avanse, w ap klike sou données de site. Sa konn rive telefòn ki nan men w nan lan, avèk done sit sa yo ki anrejistre sou telefòn ou an, depi w libere yo, ebyen telefòn ou an li menm l ap vin pi rapid ke jan l te ye avan. Si w te konn youn nan astis sa yo, fè m konnen nan seksyon kòmantè videyo a.